Bondye ap touye m. Bon, sa k mango pete a? Sa mango pete a? Oh, mande moun ki di l la. Ou ka mango a, san l pa, li pa defòme, san l pa gen anyen. Mwen di mwen avèk Bedjine, de mango pete. Bon. Mwen poko janm konprann bagay sa mesye. Kòman mango a pete a? M pa ka konprann sa. E moun nan li menm menm menm. Moun k ap di kilè n ap vin Chili yo, m panse ke m pa konn si m poko mande manager mwen si m gen kontra pou Chili men m poko mande manager a kilè n ap gen pwogram Chili nan. Fòk nou vini Brezil. Wi moun Brezil yo, m panse ke mwen menm pèsonèlman m ta sipoze tounen avèk Bedjine. M te vini deja, m te vin Brezil 2 fwa. Sa te trè trè byen pase. Moun Senmaten ap mande pou nou, Kadilak. Sa gen? Sa gen, ou menm pou m mande sa gen? E ou sispèk. Moun nan di mango pete vle di moun lèd. Nan men nou lèd. M ap tann nou Tomod le 16 mars. Wi, n ap Tomod. N ap vini. Scandy di asyèt la blanch. Yo, it's Scandy. Nou pa gen anyen devan nou. Jan manje a gou, e pa fòt nou fè n manje rapid konsa. E ou Pote pou nou ankò, m Kèt, tande, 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 men sa w pral fè. Ou wè ti atcha ou te pote a? Ti, yo rele sa appetizer. Mwen pa konprann. Ti bagay ou te mete ki gen ti. M pa konprann apetizer. Ou vle pote youn pou ou? Pote youn mwen pa bezwen pote diri ankò. Ok. E pote yon ti bagay la menm pou m ap brase bouch mwen la tanpri. Yes. Nou prale, nou prale. Oh oh. Yon ti manje bon konsa. Ann manje. Imajine lè n ap jwe, n ap redi vin kou nou. Ann moun triyonfe. Imajine lè n ap redi vin kou nou konsa. Sa rive. N ap chante maten, midi, swa. Fò n E nan bagay sa wi. Oh. Oh Bedjine, n ap redi vin kou nou chante konsa, n ap monte desann konsa. N al nan pisin nan, n al pran yon ti beny pisin. Kòman w ka mande m sa a? Sa m pa renmen avè w la, ou pa janm vle bay moun yo verite. Eh, ki verite? Bay moun yo pawòl la, olye m al mande w pran beny pisin. Ok, m te mande w pran beny pisin, sa k te pase? M pa t ale. Ou pa t ale? Non. M pa t ale. M te mande w pran beny pisin, apre sa, sa k te pase? M pa t vini. M te jis rete, m te di w non, e biznis n ap fè. Ann fè biznis. E lè m fèmen kamera, live la fini. Sa pral di? Ki fason bagay serye ap pale a? Ah, ok, tande. Bedjine gon ti tan mètdam lakay li. Wi, wi, m ap mande w beny nan pisin. Bon, ki dwa m pou m ta mande w beny nan pisin? Wi, ki dwa w? Kòman w fè mande m sa? Ah, men bon, m pa frekan m frekan. N ap fè biznis, n ap fè biznis. Ou pa ka mande m sa pa nan biznis lan. Sa ladann tou? Bèl biznis n ap fè la, bèl biznis. Ou pran tout kamera pou kont ou. M oblije ap kwochi kò m pou m ka. Bon, bon, men kamera w, men kamera w. Pou m ka wè kòmantè. Kòman nou sanble de mango pete a? Bagay sa bèl. Mwen bagay sa. M tou kenbe jouman sa pou m bay yon moun. Bon, mwen janm konprann jouman sa non. Scandy cho anba live la. Scandy, gon fanatik ki di nou nou sanble de mango pete. Sa sa vle di? Kon moun ki di biznis lan bèl, waw. Moun nan anvi fè biznis tou. Kounya pou ti dam nan di m konsa, m rele l vin benyen nan pisin. Ou pa t fè sa vre? Oh, ann al relakse nou. Oh, bagay sa yo fatige. Benyen nan pisin pa anyen. Nou ka rive m benyen nan pisin, m mete bikini, mwen m mete yon ti short, epi pandan m ap gade w ap benyen a bikini an, epi m vini m fè yon ti avanse sou ou, epi yon ti laplanch antre ami, ant biznis. Kounya la. Sa nan biznis? Kounya la. Serye a sa w ap di an? Yon ti laplanch, epi bagay apre sa, ou wè bouch nou kole, biznis. Kayo mouri. Sa pa nan biznis. Kareman. I love you too. Gon fanatik ki di I love you Bedjine. I love you so much too. Sa vle di 2 moun k ap E al ou menm Scandy al fonksyone a Mister Pass tande. N ap fonksyone. Antouka. DJ Steezy. Hello, DJ Steezy. How are you today? Wow. Byen anglè. Good English. DJ Steezy, good English. Pa leve m sou pik mwen la, m pa sou pale. M pa sou pale, pa leve m sou pik mwen la. Konprann? Sa l fè la? Li ap danse Michael Jackson. Ou pa konnen ayisyen gen? Josaron, w ap tann anglè but I don't wanna speak today because I want to speak Creole today because when I'm speak English, I'm feel better than Creole. But Se nou k ap fè koze isi. What, m pale anglè ou menm nan kreyòl la? Actually, I'm speak Creole because I'm Haitian. I'm Haitian girl. Okay? I know you Haitian girls, but let me tell you something. Talk to me. You're by my side now. If you wanna talk to me, talk to me in English. Okay, no problem. Ah, lè pou nou deja pale anglè, talk to me. Let's practice today. Let me tell you, I don't want to talk to you in English because I can't tell you a lot of things. Leave me alone, okay? I don't speak English. Men ap bat bravo pou mwen, cheri. Non, non, ah. Men li cheri, men ap bat bravo pou mwen. M ap blaze w la. E mwen k ap pede pale anglè la, eh. M ap blaze w la. Se mwen k ap pede pale anglè. Fè moun yo konprann. M reve yo sou nich ou. Je t'aime aussi. Bon, wi, let me tell you something, li pa janm fini. Wè, men DJ Steezy ap bat bravo pou mwen, cheri. DJ Steezy, clap your hands, clap your hands. Clap your hands for me too. Because Listen, listen. Let's go. Anglè a bloke. Try, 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 try to. Good English la bloke. Wè, men bravo cheri, ap bat bravo pou mwen anba live la. Se sa mwen renmen For me too, yeah, sa mwen renmen avèk Ayisyen yo. Yo renmen ankouraje moun. M pa blan. Pou lè w ap pede nwi m avèk bagay sa, m pa blan, but Sometimes, I can't do sometimes I talk to a lot of effort. Efforts. Efforts. I don't remember. Kòman yo di efò ankò an anglè? Efforts. Efforts. E pa sa pa ou li? E pa effort, e pa efforts? Yes, yes, yes. M te di w, lè w bezwen mande m. Good thing. Lè w bloke mande m, ou konprann? Non, m pa bloke m mande w. E ou te vle di? M pa gen H. Pa fè m sa. M ka fè stil ladan l. E pa lang mwen li ye. Yeah, but m pratike paske ou konn anglè m la. I'm better than you in English, you know? Thank you for my fans. Thank you for your support. I love you guys. Non, ou fè ti efò wi. Ou degaje w wi. Ou ka gon 30 pousan nan sa m ka di. I love my fans because they They always support me. They always support. Yeah, good English. They always support Always. me. That's why I love my fans. Oh. Gen ti bagay, gen ti bagay, gen ti bagay, gen ti bagay.